Mezanmi, pa se nou, men se nou ke Bondye fè gras. Mwen ap mande legliz la pou nou ranje kò nou, paske gen de nouvèl n ap tande ki ta mande pou moun ta pete kouri. Men pete kouri ki kote w pwale? E frè Alain eflere bagay la talè a, li pa yon sekrè pou pèsonn, byen ke se pa yon moun nan mond evanjelik la, men se yon atis ke Ayiti konnen, le mond antye konnen li. Li fin pèfòme, li remèt mikwo anviwon 2 mèt, poko menm desann stage lan, 2 mèt, li tonbe e pa gen lavi. Otomatik tonbe, pa gen lavi, sa pral pase yon poul, paske poul konn bat. Donk bagay yon ti jan grav. Yè swa yon chèf bandi al achte gaz, yo ba l yon move gaz. Li retounen nan zòn nan, se sa l bliye l pa fè e se pa kou. Epi san ap koule tankou dlo. Donk nou rive nan moman pou ke legliz angaje, pou ke kretyen yo angaje. Se pa sèlman kontante nou vin lakay Bondye, adore Bondye, epi vire bliye. Men se lè pou ke legliz la, lè konsakre, kapab revòlte. Donk tèks nou pral pale avèk ou maten an se Jenèz chapit 14 vèsè 11 a 16. Se nan tèks sa le Senyè vle pale avèk kè nou maten an. Jenèz chapit 14 les versets 11 a 16. Genèse chapitre 14 verset 11 à 16. Genèse 14 verset 11 à 16. Les vainqueurs prirent tous les biens de Sodome et de Gomorrhe et toutes leurs provisions, puis ils s'en allèrent. Il prit aussi avec ses biens Lot, fils du frère d'Abraham, et ils s'en allèrent, Lot habitait à Sodome. Un rescapé vint l'annoncer à Abraham, l'Hébreu, celui-ci demeure aux chênes de Mamré, l'Amoréen, frère d'Escol et frère d'Aner, qui avait fait alliance avec Abraham. Dès qu'Abraham eut appris que son neveu avait été capturé, il arma 318 de ses plus braves serviteurs nés dans sa maison, et il poursuivit les rois jusqu'au Dan. Il divisa sa troupe pour les attaquer de nuit, lui et ses serviteurs. Il les battit et les poursuivit jusqu'à Abor Oba, qui est au nord de Damas. Il ramena tous les biens, soulignez ça pour nous. Il ramena tous les biens. Il ramena aussi Lot, son frère, avec ses biens, ainsi que les femmes et le peuple. Pawòl Bondye ki genyen tout otorite. Bondye beni legliz la. Maten an, nan peu de tan, nou pral eseye wè avèk ou sijè sa ki di la consécration libère. La consécration libère. Konsekrasyon kapab libere. Bondye beni nou. Kisa nou di n ap pale avèk ou jodi a? M vle tout legliz la di l pou m tande. La consécration libère, sa vle di yon vi de konsekrasyon li dwe libere. Bondye beni nou maten an. Nan yon kontèks de fèt, anpil moun ap di kot pastè a soti avèk tèks sa, poukisa se sa li vin pale de li nan kontèks de fèt. Men panse ke nou la sou kont Bondye, sa vle di se Dye ki ap oryante nou, se Dye k ap dikte nou, se Dye k ap fòme nou, e se Dye k ap di nou kisa nou dwe fè nan tan konvenab. Genyen masak sou inosan, epi m pa gen. Èske gen sòlda bò isit la? Sòlda, di sa ak tout kè w. Genyen masak sou inosan, epi m pa gen dwa nan fouwo, misyon m se libere kaptif ke Satan kenbe an otaj. Èske gen sòlda bò isit la? Oh oh. Èske gen sòlda legliz la maten an? Dakò. Kisa konsekrasyon ye? Yo aprann nou ke konsekrasyon se yon manyè de mete apa, e sa w ap mete apa a se pou yon divinite kèlkonk. Dan le sans jeneral, chak fwa w pale de konsekrasyon, se yon bagay oubyen yon moun ke yo mete l apa, e mete apa sa se pou yon dye. Alò, nou konnen ke genyen le vrè Dye e genyen dè fo dye. Sa vle di, yo ka konsakre yon espas, yon moun ka konsakre, men li konsakre l a yon divinite. Swa li konsakre a Bondye kreyatè a, swa li konsakre a youn nan dye yo, paske yo genyen plizyè lòt dye. Ò, nou menm nou konnen genyen yon sèl vrè Dye ki se Letènèl dèzame. Lè yon espas konsakre oubyen yon moun konsakre, se mete yo mete l apa pou lesèvis. Lè yo mete w apa pou lesèvis, genyen dè avantaj ou pral jwenn. Pami avantaj ou pral jwenn yo, ou menm yo konsakre a oubyen espas yo konsakre a, premyèman ap pwoteje. Bondye beni nou. Bondye beni legliz la. Espas la oubyen moun yo konsakre a divinite a, divinite sa pral pwoteje espas la oubyen l pral pwoteje moun nan, paske yo di moun sa, espas sa, se pou li li ye. Anpil nan nou te pase nan lemond avan nou te vin konvèti. Nou konn tande gen espas ke yo di chanm sa se pou tèl demon. Gode sa se pou tèl demon. Mouchwa sa se pou tèl demon. E sa tèlman gen reyalite ladann, lè yon lòt demon parèt, yo lonje mouchwa ki te deja konsakre a lòt la ba li, li pa itilize l. Nou pa konn wè sa? Bon, nou te konn viv yo, pa fè ipokrit, mwen pa nan bagay moun ipokrit mwen. Pwotestan nou ipokrit twòp. Donk nou te konn ladann. Lè yo lonje yon mouchwa nwa ba yon demon ki sèvi ak mouchwa wouj, li pa pran l. Poukisa? Se paske li te mande pou yo te konsakre ba li yon mouchwa wouj, men nan li parèt, yo ba l yon mouchwa nwa, li p ap sèvi avè l. E mouchwa wouj sa a, demon sa a pran l kòm byen l e l ap pwoteje l jiskaske swa l pa la ankò oubyen moun sa a vin jwenn Bondye, lè sa a, pa genyen zafè konsekrasyon ankò. Dye fè yon apèl senk moun. E nou vini. Lè n vini, li mande pou nou mennen sa k rele yon vi de konsekrasyon. Poukisa? Bondye bezwen dèzòm e dè fanm pou, 1, sèvi l kòm egzanp, sèvi l kòm anbasadè, sèvi l kòm reprezantan, sèvi l kòm liberatè, sèvi l kòm medsen, sèvi l kòm moun ki la pou pote flanbo a. Donk, li mande pou moun ki di y ap sèvi l yo, pou yo sèvi l avèk yon vi de konsekrasyon. La raison pour laquelle, c'est parce que, une fois tant ke ou di, lavi m konsakre a Dye, ou gentan di ke m mete m apa pou Dye, donk gen bagay m p ap manyen, gen kote m pa prale, genyen de konpòteman ke mwen p ap genyen. Bondye beni legliz la. Dezyèm bagay, lè ou konsakre, ou pral sèvi kòm liberatè pou tèt ou, kòm liberatè pou antouraj ou e kòm liberatè pou peyi kote w ap viv la. Tout konsekrasyon gen yon bi. E bi tout konsekrasyon se rive nan yon dimansyon espirityèl avanse. Legliz la konprann mwen? Èske nou konprann? Nou konprann? Nou konprann? Kisa m di tout konsekrasyon genyen? Genyen yon bi oubyen yon objektif. Lè moun nan konsakre, sa l vle rive? Li vle rive nan yon dimansyon espirityèl elve oubyen avanse. Pa egzanp, nou konn rive nou wè mesye masonlòj yo oubyen lòt moun k ap fè rityèl malefik yo, yo gen yon pozisyon yo pran. Pozisyon sa yo pran yo, yo rele y ap konsantre yo. Pandan y ap konsantre yo a, yo rive nan yon lòt nivo, yo rive nan yon lòt mond, sa vle di yo vin atenn yon lòt nivo de konsekrasyon, yon lòt nivo de spirityalite, kèlkeswa dans le mauvais sens. E lè yo rive ladan l, gen nan yo ki konn tou transfòme. Bondye beni nou. Nou poko wè sa? Mwen raple m gen yon sitwayen a Pòtoprens ki rive nan nivo, lè a rive pou dyab la manje l, li parèt sou pis aviyasyon, li kanpe anba ma drapo pou moun ki konn Pòtoprens, li kanpe sou yon pye, avèk yon mouchwa nwa nan men dwat, yon mouchwa ble nan men goch, yon koulin nan men dwat, li kanpe sou yon pye, de zye l fèmen. E sa k pase? Lè bagay sa rive nan lòt nivo, tout moun parèt, y ap gade epi yo vin santi gen yon transfòmasyon k ap fèt nan zòn nan. Sa vle di, misye te rive nan nivo de konsekrasyon, li rive nan nivo ke bi li te vle atenn nan, se rive transfòme, epi l ap chache degre an, epi l ap chache konsekrasyon an, li rive transfòme. Chak fwa w ap mennen yon vi de konsekrasyon a Dye, se pa pou w rete nan nivo tè atè, se pou w rive nan nivo elve. Mwen gen yon pwoblèm ak pwotestan, m toujou di l, e m denonse sa anpil. Pwotestan tèlman ipokrit, yo ap sèvi yon Bondye ki trè trè mistik, men yo drive yo tèlman atè, yo vin pran yo pou pa anyen. Nenpòt ti bri fè yo kouri. Nenpòt ti maladi fè yo tranble. Nenpòt ti pawòl pote yo ale. Maten an, frè m ak sè m yo, mwen vle di nou ke depi ou ap mennen yon vi de konsekrasyon, ou konnen a kiyès ou konsakre, ou pa bezwen pè anyen. Gen de lè k ap rive, yo pral vin sonde nivo de konsekrasyon w an, paske si ou di w ap konsakre w a Dye, donk nan konsekrasyon w an pral genyen yon efè ki pral fèt. Efè sa a, li pral pèmèt gen yon dyèl antre la fòs pozitiv e la fòs negativ. E imedyatman dyèl la fèt, fòk ou kenbe konsekrasyon an pou w kenbe nivo a, pou ke fòs negativ ki pral devan w nan pou yo kapab tonbe. E lè w konsakre, Ou pa konsakre pou kò w sèlman, ou konsakre pou lòt yo tou. Konsekrasyon se pwisans. Pa genyen, si moun yo pale twòp, silvouplè. Pa gen konsekrasyon san lapwisans. Èske nou la? Èske nou la? Poukisa m konsakre m? Pou m genyen pwisans. Pwisans, Bondye ap bay pwisans dan la mizè. Èske nou la? Èske nou la? Kisa m di? Bondye ap bay pwisans dan la mizè. Men lapwisans p ap tolere lamizè. Bagay la chanje. M di Bondye ap bay pwisans ki kote? Dan la mizè, men lapwisans p ap tolere lamizè. Mentnan, kisa ou pral fè lòske ou gen yon vi konsakre, ou vin pwisan, e lè w pwisan, ou pwisan dan la mizè, alò di w ke pwisans p ap tolere lamizè. Kisa ou pral fè? Sa n ap fè? Kisa n ap fè? Mentnan, mèsi, ou pral egzèse pwisans la, men sèt pwisans ou pral egzèse a, li pral mande w pou fè yon revòlt. Ah, legliz la tonbe. N ap mache, n ap mache. Bondye ap bay pwisans ki kote? Nan mizè, sa vle di, menm si m nan mizè, depi m ap mennen yon vi de konsekrasyon, m ap genyen pwisans. Mentnan, lè pwisans la vin sou mwen, pwisans sa p ap tolere m nan mizè. Men pou pwisans lan pa tolere m nan mizè, mwen gen yon bagay pou m fè ki rele revòlt. Pwotestan renmen koube twò fasil. Pwotestan renmen obeyi twò fasil. Nenpòt sa k rive yo di Bondye ki vle. Kilè Bondye te pale avè w li te di se li ki vle? Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Kilè Bondye te di w li dakò pou w viv nan mizè a? Humm kilè Bondye te diw li dakò pou w pwisan epi pou w malad tout tan? Kilè Bondye te diw li dakò pou w pwisan epi pou w paka manje? Mes chers amis, Dieu pat kreye nou pou n viv nan la gras, nan la mizè. E sesi, depi avan Bondye kreye lòm, sa l te fè? Bondye mete legliz la, pa nou tonbe. Sa Bondye te fè? Li kreye tout bagay. Se yon siy ki di ke Bondye pa vle pou m vin viv dan la mizè. Bondye pa vle pou m vin viv dan la kras, nan dlo sal, nan fatra. Bondye mete tout bagay a la dispozisyon de mwen, apre li vini li fè m. Se pou di ke Bondye pap dakò nou viv nan mizè, men se nou ki pou leve kontre lamizè. Gen de bagay ki rive nan lavi nou, nou kouri obeyi. Nou kouri dakò. E poutan, sa k rive a pa nan plan Bondye. Amèn. Sa k pase? Lè nou revòlte, genyen yon fenomèn ki pral pwodui. Fenomèn sa a, se Dye ki pral antre, ki pral kanpe l gade mwen menm k ap mennen yon vi de konsekrasyon ki pwisan, ki revòlte, e mentenan sa m revòlte kontre li a, Bondye p ap kite l rive e l ap fè yon lòt chemen avè m. Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Nou pral wè nan tèks la sa k pase. Abwam ap mennen yon vi de konsekrasyon a Letènèl. Depi w ap mennen yon vi de konsekrasyon, sa w ap fè w ap vin pwisan. Pa bliye sa non, tout moun ki vle pwisan fòk yo mennen yon vi de, si w pa konsakre a Bondye ou pa ka pwisan. Lè w pwisan, sa pa ap anpeche ke w ap dòmi nan yon ti chanm kay, men w gen pwisans. Sa pa ap anpeche ke ou pa ka manje, ou gen pwisans. Sa pa ap anpeche ke ou pa al nan mòn nan fè yon jèn, lè w ap desann sou moun w ap veye pou ba w 5 goud pou peye ah bon, 5 goud pa la bon ankò, 5 dola pou peye kamyonèt, men ou gen pwisans. An pwofesi m fè. Donk, lè ou nan sitiyasyon sa a, èske w pa pwisan? Wi. Men kisa w fè ak mizè a? Abraram ap mennen yon vi de konsekrasyon. Abraram pwisan. Jenèz 14 fè n konnen ke genyen senk nasyon, senk pèp ki leve contre la ville de Sodome et de Gomorrhe. Abraram genyen neve l ki se Lò, ki rete lavil Sodòm. Senk pèp sa tèlman batay avèk moun sa yo, rive yon lè, yo pran tout byen moun Sodòm ak Gomò, epi le pire, yo kidnape Lò avèk madanm li, pitit li ak byen l. Swiv avè m, swete Lespri de Dye ouvri lespri w pou wè kote m vle rive avè w. Pandan yo kidnape Lò, pitit li, madanm li, tout byen l, yo ale avèk li. Bib la fè n konnen ke gen yon reskape, youn pami moun yo t ap maltrete yo ki chape, ki rive k al di Abram, Men sa k pase. Ou konnen gen senk nasyon, senk pèp ki t ap batay avèk moun Sodòm e Gomò yo. Non sèlman wa Sodòm ak Gomò pete kouri, moun sa yo pran tout byen moun Sodòm ak Gomò, epi yo kidnape Lò, neve w la, ak ni madanm, ni byen, yo ale avèk yo. Maten an, fon ti gade pou wè, èske anpil nan nou pa moun yo sekestre deja? Amèn, amèn, amèn. Louvri lespri w pou wè. Èske anpil nan nou ki la, se pa moun yo kidnape nou deja? E gen moun la, demon bò manman yo kidnape yo deja. Malgre yo pwisan, yo adore, yo ranpli, yo fè misyon, men yo rete anndan ti chanm kot demon mete yo a. Louvri lespri w. Nan jou fèt sa, se sa Dye te vle m di w. Gen moun la ki pwisan, k ap mennen yon vi de konsekrasyon, men poutan sante yo kidnape. Si w wè l malad, se pa paske li nan dezòd ki fè l malad, paske ou ka pwisan nan maladi a. W ap kritike l paske l malad. Ou di l ap ranpli, l ap adore, li malad. Pa gen pwoblèm. Li pwisan, men gon bagay ke l poko fè ak maladi a. Gen moun la ou wè ki k ap mande, moun sa trè pwisan. Ebyen li pa ta lapriyè pou ou si w malad ou pa ka geri. Humm gen moun la kap voye moun pati yo menm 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 paspò yo pa ka fè. Wap sezi tande sa. Gen moun la ki fè moun marye gen pitit yo menm menm mennaj yo pa ka gen. Wap kritike l di li pa pwisan, li nan peche? Non! Li pwisan paske Dye pa gen pwoblèm bay pwisans li nan mizè. Mintenan maten an Dye vin louvri lespri nou pou l di n ke pandan ou pwisan, genyen yon lòt bagay pou akonpanye pwisans lan, se larevòlt. Fòk ou revòlte, poukisa? Se paske genyen dè demon ki kidnape w deja. E kote w kidnape la a, se sèlman la pwisans e la revòlt ki ka mete w deyò. Abwam tande yo kidnape Lo. Abwam pwisan, li kanpe, li tande mesaj la. Lè l fin tande mesaj la, lapawòl de Dye fè n konnen ke Abwam rele 318 moun. Byeneme, lè ou mache nan konsekrasyon ak Dye, lè w pwisan w ap revòlte, Bondye pa bezwen anpil moun fè sa l ap fè a tande. Sèl sa l ap tann. 1, lavi de konsekrasyon. 2, ki pral pwodui kisa? Lapwisans. 3, akote de vi konsakre, pwisans ou menm fòk ou revòlte. Gen bagay k ap pase nan lavi an nou, fòk nou revòlte kont yo deja. Gen pawòl yo di nou, nou pa dwe aksepte pawòl sa a. Otomatik yo di l, fò n tou revòlte pou n di, jan w di l la ke l retounen kote l soti a. Konbyen moun ki prè pou revòlte maten an? Gade sitiyasyon w ladan l lan. Se vre w ap sèvi Bondye, w ap fè anpil efò, ou pa fè landjèz, ou pa vòlè, ou pa pale mal, ou pa nan fanm adwat agoch, ou pa nan gason adwat agoch, epi gen bagay ki pa mache. Sa k pase? Sa k pase? Nou aksepte tout bagay. Pwotestan aksepte tout bagay, yo di w pou la glwa de Dye. M dakò, se pou la glwa, men èske Bondye te di w sa k rive a se li k fè l rive? C'est une mauvaise application de loi. Moun nan di, ou wè ou menm, lakay moun w ap toujou rete. Ou di toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. W ap gade, w ap pwisan, w ap fè moun gen chato, w ap toujou, w ap mouri lakay moun. Ou tande frè entèl malad, ou pa, ou di o non de Jezi, maladi ale! Gade w gade frè entèl leve epi ou gen yon pye fè mal ki pa janm geri. Sa k pase? Maten yo, Dye mande legliz la, li mande chak moun k ap mennen yon vi de konsekrasyon ki santi yo pwisan, fòk nou revòlte. Gen bagay ki rive nou, se pa Bondye ki fè l rive, se dè demon ki vin kidnape nou, ki mete nou yon kote, k ap maltrete nou, k ap pilonnen nou, epi nou dakò nou di se la volonte de Dye. Maten an, Dye di se pa volonte li. Abraram leve, li pran 318 grenn sòlda. Li pral atake senk pèp. Ann gade pou n wè, de fason kantitativ, 318 pa rapò a senk pèp, sa sa reprezante? Sa sa reprezante? Senk nasyon, senk pèp. Abraram pran 318, epi li pral atake. Maten an, ban m di w yon bagay legliz la. Menm si w wè legliz la chaje moun konsa, se pa nou tout ki konsakre. Ou vle tande, tande, ou pa vle tande, zafè w. Malgre tout n ap chante la, se pa tout moun ki pou Bondye vre. Menm si w wè tout moun ap voye men anlè, se pa yo tout men anlè yo, pa tout pa pou Bondye vre. Paske gon bagay ki pou fèt. Paske Dye di, si pèp, si mwen demere nan nou, nou menm nou demere nan mwen, tout sa nou mande m, sa k ap fèt, sa k ap rive, m ap fè l. Ebyen, si m mande m pa jwenn, sa k ap pase? Èske Bondye manti? Non. M vle pou ke gon triyaj ki fèt maten an. Gon triyaj ki pou fèt. Gon gwoup ki sot chante sa la. Gon triyaj ki dwe fèt. Genyen bò dwat, genyen bò goch. Maten an pou legliz la, pou dabò mwen menm, ou menm, legliz la, peyi a libere, fòk genyen yon kò de moun ki konsakre. Bon, mezanmi, pou zafè legliz ki gen Ayiti, pou zafè pwotestan ki gen Ayiti, sa k ap pase la? Yon pakèt demon, pou nèg la jwenn yon ti pòs direktè, li rele demon. Lè l fin rele demon an, li jwenn pòs direktè a, li pa ka voye demon ale, demon sa yo la, y ap kokobe peyi a. Yon nèg nan ti pòs, kèlkeswa ti bank, ti kès ou tande ladann nan, yo tande l direktè, li gentan mete 50 mil demon, yo rale tout demon yo te la, kounye a pi se jou li jwenn pòs la, li bliye voye demon yo ale, tout demon sa flanbe la. E Ayiti rive nan nivo, se sèlman dèzòm konsakre, pwisan, revòlte k ap ka delivre peyi sa. M ap pran sa m di la. Peyi a rive nan nivo, se son dèzòm e dè kretyen konsakre, pwisan, revòlte k ap ka met Ayiti deyò. Èske w kwè Ayiti ka deyò? Èske w anvi Ayiti deyò? Èske w vle kontribye pou met Ayiti deyò? Men kisa w ap fè dabò? W ap konsakre vi w. Lè w konsakre, sa k ap pase? W ap jwenn pwisans. E lè w fin jwenn pwisans la, mennan, pa rete chita, fòk ou revòlte. Konbyen moun chak jou ki leve ki priye pou peyi a pou l chanje? Konbyen moun ki fè sa? Leve men m wè moun ki fè sa yo. Paske m ta pran egzanp, kòman w lapriyè? Èske nou leve di Bondye men Ayiti, men Ayiti, chanje Ayiti? Se pa priyè Ayiti a sa. Maten an, Dye vle louvri lespri nou paske soufrans peyi a se soufrans tout Ayisyen. Amen. Yo gaspiye yon ouvèti lekòl nan men nou la, tout moun pa peye? E mwen menm m di l, m bay garanti, sa y ap fè la p ap chanje yon bizdaw nan peyi a. Paske demon pa chase, lwa pa kouri dèyè, malfektè pa kouri dèyè, se la puissance de Dieu ki kouri dèyè lwa. Peyi a gon pwoblèm mistik. Paske Ayiti bloke dans le monde mystique négatif. E se sa k fè menm, Satan bouche zye nou a lansèyman, li pa kite nou tande ni konprann pou ke nou pa revòlte. Tout moun konfòte yo nan 4 mi lakay yo. Tout pastè kontan legliz mwen fò, legliz mwen fò. Konbyen nan yo ki reyini 2, 3, 4 pastè pou di dezòmè pastè nou pa ka peye gaz 300, 450 dola, 500 dola pou fè sèvis, ann revòlte. Konbyen nan yo ki fè sa? Konbyen ki fè sa deja? M poko janm jwenn youn ki envite m. Konbyen ki vin bò isit la ki di, bon mezanmi nou tout ap peye gaz la chè, wòch yo ap voye, tout bagay ap voye, se vre Bondye prezève n, men toutotan peyi sa rete jan l ye la, n ap genyen pwoblèm paske pwisans lan p ap tolere mizè, an toutotan mizè ap travay kon lè ap rive, mizè a pral detenn sou pwisans lan. Lè w grangou twòp, sa w bay fè? Fè ale lè w grangou twòp, sa w ap fè? Ou te mèt pwisan, aprè yon jou grangou, 2 jou grangou, 3 jou grangou, 4 jou grangou, yon semèn ou pap ka sipòte ankò. E w ap rive nan yon nivo ou pral sede pou nenpòt ti gagòt. Lè sa Dye pap genyen dè reprezantan. Maten an kretyen legliz isit la, Dye di nou Pandan n ap fè efò avèk li, fòk nou vin pwisan. Pandan nou pwisan, fòk legliz la revòlte. Abraram leve, li di, Bon, m pa dakò bagay sa a. M pa dakò pou yo kidnape neve m. Piske m gen pwisans, piske m sèvi devan Letènèl, Letènèl pa bezwen ni 10, ni 15, ni 50, ni 1000 pou l atake, m pran 318 epi m pral atake senk pèp. Efektivman, lapawòl de Dye deklare, Abraram ale, li libere Lo, e sa vle di ke lakonsekrasyon li kapab libere. E depi w revòlte ak pwisans konsekrasyon an, ou pa ka pa libere. Li ale, li libere yo. Li pran ni madanm, ni pitit, ni byen, li retounen yo lakay yo. Maten an, gade pou wè eta sante w, èske sante w pa kidnape kèlke pa? Gade eta siksè w ta dwe fè nan lavi, èske siksè w pa kidnape kèlke pa? Èske kote w ap viv la, nan katye w ap viv la, dlo sal sa pa dwe soti deja? Èske mentenan lavi w, sante w pa kidnape kèlke pa? Nan ti kay w ap viv la, gade pou w wè èske se ladan w te dwe viv. Nou renmen reziye nou twòp. E toutotan n ap reziye nou, mizè ap ogmante, ensekirite ap ogmante, pwoblèm ap ogmante, paske Dye p ap janm gen pwoblèm, paske Dye pa twò enterese ak kò sa, se lespri a ki enterese l. Sa vle di, menm si w pa manje, ki mele a Bondye? Bon, manje a, li te fè l deja, si w pa vle manje, pa manje. Dayè, si w mouri, depi w konsakre ou pwisan, l ap tou jwenn sa l bezwen yo. Men nan ou menm, èske w dakò jan w ap viv la? Pèp Izrayèl fè yon derespektan ak Bondye. Bondye lage yo nan men Madyanit yo. Pèp la pa ka manje yon ti pen depi yon Madyanit wè yo pran nan men. Yo oblije sere pou yo manje. Tout kote yo vire, Madyanit yo ba yo pwoblèm. Epi gon zanj ki parèt devan Jedeyon, li di Jedeyon, vanyan sòlda. Jedeyon di, non, pastè. Non, m pa vanyan sòlda. Paske si m te vanyan sòlda, sitiyasyon m ap viv la, mwen pa t ap viv li. Gen bagay ki rive sou lavi w, se ou k dakò l. E m te di sa, pwotestan pa konn batay paske lè w ap batay, y ap ba w kou, w ap pare kou, ba w kou, pare kou, w ap rive w ap fèb. Prensip batay la, ou frape, m bloke, m ap frape. Nou pran pòz kè sansib twòp. Nèg la vin pou l fin ak lavi w, ou gen mwayen pou w tiye l. M repete l, paske Dye pa gen pwoblèm sa. Si l ta gen pwoblèm de tiye, li t ap ban m nan Efezyen, li t ap ban m sèlman lèzam defansif. Li pa t ap janm ban m zam pou m batay. Amèn. Sè Claudel, fò w reveye w tande. Dèfwa kè w twò sansib. Lè Bondye vle frape, ou toujou kontan mande gras. Nan mande gras, w ap wè. Mari k ap pèdi, pitit k ap pèdi, tout moun pral degaje yo, tout moun pral gen pastè a yo, tout moun pral jwenn gen sè a yo, tout moun pral jwenn gen moun yo cheri, w ap ale, w ap ale nèt. Twòp gras, twòp kè sansib. Yo pale w. Abraram leve, li di non, m pa dakò. Maten èske w ap leve kont maladi k ba w la? Èske w ap leve kont lamizè k ba w la? Ou pa santi w jennen? On moun ki te ansanm avè w, gad lye kote l rive, malgre li pa konsakre l rive lwen, ou konsakre pou Bondye pa te ka ba w pi lwen? Bann egare! Ja Bondye ki vle, Bondye ki vle. Bondye te di w bezwen w viv nan mizè? Si l te bezwen w viv nan mizè, l pa t ap di w pou ede lòt moun. Se degaje w pou w jwenn, pou w sibveni ak bezwen pa w e ede lòt yo. Sispann! Nou obeyi twò fasil. Jedeyon di nan sòlda, non, m pa pran sòlda. Paske mwen di w, sèvant sa a, pwisan ou kontan, ou kontanple, ou dakò, ou aksepte paske ou pwisan legliz la sèlman. Epi se moun k ap fè w kado 50 goud, egare. Pyè 50 goud la, sa li kay ladan l? Se moun k ap konplete pou w peye kay, egare. Sèl moun ki ka travay, Bondye pa te di lajan se pou pati moun li ye non. Bann egare, ou leve chak jou gon doktè pral ladann, chak jou gon doktè pral ladann, ou poko janm revòlte kont maladi a. Gon pakèt fanm kap soufri sou do nou. I lè pou legliz revòlte. Si map sèvi Bondye tout bon, fòk m kanpe m di Senyè, m pa dakò jan map viv la, fòk sitiyasyon chanje. Zanj la di Jedeyon, voye yon sòlda. Jedeyon di non monchè, pa jwe avè m. Pa jwe avè m. Si m te voye yon sòlda, m pa te kab pa konn ti bagay pou m manje pou li sere m t ap sere. Ayayay! Ayayay legliz la! M pa te kab fè manje pou m manje, kòm m tande malzanidjo pou m kouri chita sou li. Si m te voye yon sòlda vre, lè yon moun pa devan m, se mwen ki ta dwe kraze ènmi an, men se pa ènmi an m ta dwe ap sere pou li. Nou se levanjil nap tande malgre nou sot avè yo, tout sa yo di nou aksepte yo, fòk nou revòlte, se pa tout levanjil ki sòti nan Bondye. Gon kontèks sèvitè a te chante l. Nou pa mande w al fè eskravagans, men fòk nou rive nan yon sitiyasyon pou di Bondye, m pa kapab nan dlo sal ankò, m pa ka nan fatra ankò, m pa ka nan mande moun ankò, m pa ka nan tann papa, tann manman, tann sè ankò, m pa ka nan tann papa ankò. Fòk mwen menm mwen gen pwòp finans pa m. Toutotan lòt bò pa rele yo pa pran vye rad, egare. Toutotan lòt bò pa rele, ou pa pran vye demi sak diri lakay ou. Toutotan lòt bò pa rele, ou pa pran 50 goud nan pòch ou, timoun yo pa bay lekòl, m pa konprann nou non legliz. Se lè pou nou kapab revòlte. E banm di w, pandan w pwisans ou pa revòlte, lè mizè ak souzè pwisans anndan w, ou pap ka revòlte non. Ayayay. Amen. Se pandan m pwisan menm. Pandan m ap mennen yon vi de konsekrasyon, sa vle di m tou pre Bondye, mwen pwisan, lè m pale Bondye ap tande, ebyen m kanpe devan soufrans sa pou m di dezòmè, Bondye m pa dakò pou m soufri ankò, ke soufrans sa li soti. M pa ka ap libere lòt moun, m pa ka libere tèt mwen. M pa ka ede lòt moun pou m pa ka ede tèt mwen. Dye ban nou pwisans sa a deja. Li di nou li avèk nou tou lè jou jiska la fen di mond. E di tout sa nou mande, l ap ban nou li. Leve kanpe. Tout peyi pran Ayisyen pou po patat. Y ap mete mi, mesye Sendomeng ap mete mi pou al anpeche Ayisyen antre. Nou pa wont? Sa dwe revòlte nou kòm kretyen. Paske Bondye, li pa Bondye Etazini, li pa Bondye Kanada, li pa Bondye Sendomeng, li pa Bondye Lafrans, li se Bondye tout latè. E sa k fè sa nou chante di tout nasyon adore Bondye nan lang pa yo. M adore Bondye an kreyòl, li tande paske se Bondye pa m. Y adore l an anglè, l ap tande paske se Bondye anglè. Y adore l an fransè, l ap tande paske se Bondye fransè. Y adore l an italyen, l ap chante, l ap tande paske se Bondye italyen. Sa vle di, si lepèp ap byen viv, sa k anpeche m byen viv? Sa k anpeche m byen viv? Fòk mwen gen yon pwisans, e pwisans sa dwe fè m revòlte. Jedeyon di, non, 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 pa pase m nan betiz, paske si m te bon sòlda, jan m ye a, m pa t ap konsa. Ban m di w yon verite, si w te gen nen, gen de lè yo rele w sèvitè Bondye, ou t ap di, non, m pa sèvitè Bondye, si m te sèvitè Bondye, jan m ye a, m pa t ap konsa. E sa Jedeyon fè wi. Nèg la gade, m pase ak yon vye pantalon chire, yon vye pantalon tou dechire, tou chifonnen, tou mal koud sou li, ak yon seri de vye fi, li di, pastè, sèvitè Bondye. Li di, wi, Bondye beni w, pa gen pwoblèm non. Ou wè benediksyon sa ou vini relache a, lòt la ap beni wi paske li gen gras anndan li. Men mentnan fòk li revòlte kont vye pantalon chire a. Fòk ou revòlte kont vye kay kraze a. Fòk ou revòlte kont dlo sal la. Fòk ou revòlte kont fatra. Fòk ou revòlte kont lamizè, kont grangou, kont ensekirite. Tout Ayisyen kidnape, 6 zè ou pa ka mache, sa k pase la? Epi nou rete nou di Bondye konnen. Misye di non, si m te voye yon sòlda, m pa t ap sere. Epi ti Zanjan gade. Zanjan di gade, Bondye, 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 ou panse ou pa kapab, men ak fòs ou genyen an, ou pral libere pèp la. Mwen pral fò la. Kot moun ki konsakre yo? Kot moun ki konsakre yo? Èske gen moun konsakre legliz la maten an? Lètin? Amen. Èske gen dèzòm, dèfanm konsakre la? Amen. Èske gen dèzòm, dèfanm pwisant la? Amen. Si w pwisan, ou konsakre, ou pral revòlte paske ak sa k anndan w lan nou ka libere Ayiti. Ou kwè sa? Èske nou kwè sa? Ak sa k anndan w lan, ou ka libere tèt ou. Èske ou kwè sa? Ak sa k anndan w lan, ou ka libere legliz la. Ou kwè sa? Ak sa k anndan w lan, ou ka libere peyi a paske w ap viv nan peyi a. M ba w garanti, pa gen lòt kote w ap alèz ke Ayiti. Ou mèt ale nenpòt kote. Ou mèt jwenn van, jwenn bon wout, jwenn sante, jwenn tout bagay. Pa gon kote w ap alèz pase lakay ou. Gade, ou pa lè w rive lakay byeneme a, li di w chita la, fè tankou lakay ou, se vre w chita, men ou mal alèz. E pa vre? Hein, si se lakay ou, ou t ap gentan anndan chanm, ou t ap gentan lage kò w sou kabann, ou t ap gentan dekouvri, ou t ap gentan nan frijidè oubyen nan frizè, m pa konn kote w t ap ale, men li di fè tankou se lakay ou. Sonje wi, fè tankou se lakay ou, men se pa lakay ou. Mete w alèz, byeneme, mete w alèz, ma sè, mon frè, mete w alèz, mete w alèz, se vre, m ka mete m alèz, men m pa ka retire soulye a nan salon an, men se lakay la m t ap retire, m di timoun yo pote sandal pou mwen, e pa vre byeneme? Pa gen lòt kote ou ka alèz sinon ke lakay ou. Ebyen, si n vle alèz, nou ka alèz, piske n ap mennen yon vi konsakre a Letènèl, nou pwisan, ak sa k nan nou an, nou ka libere peyi a. E depi aprè jodi a m vle pou legliz la angaje nan batay sa. Ayiti pap libere san ou. Sa kap gade emisyon ke tenten. Ayiti pap libere san ou. Donk se pou sa fòk ou ranje w, pa twò sansib pou lè Ayiti ap libere pou se pa moun ki gentan voye ale pou sa nouvèl ou tande men pou la pandan liberasyon. Fò m wè liberasyon peyi a, pa vre? Si m ap priye pou li, fò m wè l. Paske pawòl la di, lè m ap priye, sa m ap mande a, se pa pou m kwè m ap jwenn li, men fò m kwè m deja jwenn li. Men si m kwè peyi a libere, piske m fè efò, e pa gen m pa ka gen de fanm gon sèl, se pa vòlè m pa ka vòlè m mete l la, se pa piye m pa ka piye m mete l la, se pa ebyen nan kidnapin m pa ta maye m mete l la, m ap jemi a Bondye, mwen m pa dakò. E maten an, gen de bagay m vle w di. 1, 1, fòk ou di Bondye, m pa dakò pou m pran kenn vye lanmò prematire. Amèn. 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 Gon pakèt soukouyè k ap chache pou detwi lavi nou pou gremesi. Gon pakèt vye vòlè, vye malfektè k ap chache detwi lavi nou pou gremesi. E pou n kanpe devan Bondye pou n di, Bondye, si w te ban m pou 50 an, m ap fè 50. Si w te ban m pou 60, m ap fè 60. Si w te ban m pou 80, m ap fè 80. M pa dakò pou m pran lanmò prematire. Yo mèt voye w, m p ap pè paske m te gentan gon mo avèk Letènèl. Ou pa wè lè w te gentan rele vwazen an telefòn di w ap vin kote l. Menm si w gen devan w wè 50 moun deyò yo di pa la ou ap pran kar asirans, pa vre? Enben m te gentan gon mo a Letènèl, menm si yo frape m p ap pè anyen. Enben, menm si m fè rèv lanmò, zafè rèv la, m t ap dòmi m wè m mouri. Enben m t ap dòmi, ke lanmò arete nan dòmi an, mwen m leve pou laglwa de Dye. Mwen m vaksine nan dòmi pa gen pwoblèm, se dòmi m t ap dòmi, aske fèt an dòmi, si se mwen ki t ap vaksine w, m t ap rete m pa t ap janm leve, depi m leve deja, aksidan pase deja. Li lè pou n revòlte, paske liberasyon peyi sa pa ka fèt san legliz. E gon pakèt nan nou, nou wè tout fanmi k ap fè enteresan yo, nou ki pou libere yo. Kouzen w la k ap fè enteresan pa ou k ap libere. Sè w la k ap met prizon la, ou k ap libere. Frè w la k ap met prizon la, ou k ap libere l. Ebyen si pou libere l, leve kanpe, di piske m ap mennen yon vi san repwòch, yon vi konsakre, m pwisan, o non de Jezi mwen menm mwen libere, se lè m libere m ap ka libere. Prizonye pa ret prizonye deyò tande. An m fèmen yon kote m bare kle pa gen ka louvri pou moun. Gade egare yo. Se pou m leve pou m pran kle m louvri m met tèt mwen deyò. Lè m fini m ap al ouvri selil 5, selil 4, selil 6 m mete lòt moun deyò. Paske kle a se nan men m li ye. Ò kle a nan men w, ou kite l nan pòch ou epi w ap swiv epi ouvè pou ou. Ou pa ka tann se sa n ap fè wi. Dye kanpe Abraram di, non! M pa dakò, mwen pral chèche no. Maten an, se pou nou leve pou di non, m pral dekidnape, m pral libere, m pral chèche, m pral louvri pòt delivrans la, m ap antre. M pran gerizon m, m soti avè l, m ap antre, m pran siksè, m soti avè l, m ap antre, m pran patans, m soti avè l, m ap antre, m pran sante, m pran tout sa pou mwen, m soti avèk yo, paske Labram te pran lo, li pran lo, li pran madan lo, li pran pitit lo, epi li pran tout byen ki te pou. Bann egare n ap peze pou nonm. Bib la di, votre corps est le temple du. Si kò a pa ka tanp Bondye, Bondye pa ta bann kò. Nou egare twòp. Enben, si pou kò a sèvi Bondye, pou kò a itil Bondye, pou kò a itil nonm nan pou Bondye, fòk kò a an bòn sante. E sesi sante espirityèl, sante mantal, sante fizik. E m te di w maten an, si w wè Bondye kite w la pou w tande pawòl sa, gon bagay li vle fè avè w. Ou te ka leve pou w te vin la, ou pa t ap ka vini. Ou te ka rive nan wout, ou gon bagay ou retounen. Ou te ka rive nan wout la, ou tonbe tankou Mikaben. Men Bondye pa kite m mouri tankou poul. Se pou m tande pawòl sa, aprè jodi a, pou m chonje lapriyè m, pou m di Bondye, piske m se pitit ou, m se sèvitè w, mwen m pa dakò pou m viv konsa. M pa dakò pou fanmi m viv konsa. M pa dakò pou legliz la viv konsa. M pa dakò pou peyi a viv konsa. E lè m di m pa dakò, pa gen bagay k ap fèt. A l'instar de Gédéon, Dye pral di, enben, piske w pa dakò, enben se ou m genyen, leve, kanpe, paske sa k anndan w lan, ou ka libere peyi a avè l. Pa la puissance de Dieu, non pa la force, mais avec la puissance, m ap kapab fè tout bagay, paske pawòl la di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Ak Jezi k anndan m nan, m ap geri tèt mwen. Ak Jezi k anndan m nan, m ap geri fanmi m nan, m ap geri legliz la, m ap geri peyi a, m ap libere tèt mwen, m ap libere katye a, m ap libere legliz la, e m ap libere peyi a. Paske m gen pouvwa de liberasyon an anndan m. Bondye di, Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Maten an, ban m di w, Bondye di li ba w pouvwa pou w mare. Ki moun k ap pran pouvwa pou mare maten an? M bezwen moun li pou m Jeremi, Jeremi, Jeremi premye, Jeremi premye. M bezwen moun pou aprann legliz la Jeremi premye, se sa yo di m fè avè w pou m fini avè w. Jeremi premye, Jeremi premye, vèsè 7. Se sa l di pou aprann maten an, paske l di ba w pouvwa pou, Jeremi premye vèsè 10, li ban nou pouvwa pou nou. Frè, ale fè sa pou mwen, chache pou mwen, Jeremi premye vèsè 10. Tout moun louvri Bib an nou. Jeremi premye vèsè 10. Se pou w panse w pa kapab, men w kapab. Sa w panse ou pa kapab, ou kapab. E se ou. Se ou pou fè pou tèt ou. Se ou pou libere tèt ou. Se ou pou libere fanmi nou. Se ou pou libere legliz la. Se ou pou kontribye nan liberasyon peyi a. Se pa paske n ap pran lèzam kont yo, men n ap batay kont tout demon yo, paske se demon k fè yo vòlè, demon k fè yo pa ka antann yo, prezidan adwat, minis agoch, politisyen adwat, politisyen agoch, yo poko janm chita sou sèl bagay. Nou pa wè yo? Youn devan, lòt la dèyè, youn anwo, lòt la anba. Poukisa y ap di yo y ap goumen pou Ayiti? Èske yo janm antann yo deja? Non! Si yo pa antann yo, se vye demon yo fè pa antann yo. Maten an, se ou ki pou kanpe kòm sèvitè ki konsakre, ki pwisan, kòm sèvant ki konsakre, ki pwisan, pou bloke tout demon, paske Jeremi premye vèsè 10 di. Di, Regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes, pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines, pour que tu détruises, pour que tu bâtisses, pour que tu plantes. A kiyès yo pale? A kiyès yo pale? A kiyès yo pale? A kiyès yo pale? Leve kanpe. Frè Alain ap pran yon vèsè pou mwen. N ap repete l avèk pwisans, paske Dye di m ke avèk vèsè sa, piske m pa t konnen si m te ka libere tèt mwen jodi a, m konnen m pwisan. Si m konsakre m pwisan, m ka libere. Si m konsakre m pwisan, m ka geri. Fòk m kontribye nan liberasyon tèt mwen, nan gerizon tèt mwen, nan liberasyon legliz, nan liberasyon fanmi m e nan liberasyon peyi a. Jeremi premye vèsè 10. Ann nou al ansanm. Ann pran an kreyòl oubyen an franse? Kreyòl, franse, pa gen pwoblèm. Bon, nou gen plis kreyòl, pote nou bib kreyòl. Ebyen, mèsi. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Jodi a menm, m ap ba ou otorite sou pèp yo ak gouvènman yo. Ann nou di sa. Jodi a menm, m ap ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Ale, eskize, se pa m ap ba ou, mwen ba ou, mwen ba ou. M ap mete pa w la, mwen ba ou. Ok. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Ann ale. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Ann ale. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Repete ankò, jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Ann ale. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Pou ou derasinen, pou ou koupe. Pou ou derasinen, pou ou koupe. Pou ou derasinen, pou ou koupe. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen. Pou ou koupe. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou kraze, ayayay, di l ak otorite, pou ou demoli. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo, sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou bati, pou ou plante, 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 pou ou bati, pou ou plante. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen. pou ou plante. Leve men, leve men, leve men. Jeremi, Jeremi premye vèsè 10. Jeremi premye vèsè 10. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo. Pou ou derasinen, pou ou koupe. Pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou bati, pou ou plante. Ay, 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 Jeremi premye vèsè 10. Jeremi premye vèsè 10. Jodi a, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou bati, pou ou plante. Jodi a, mwen ba ou otorite sou gouvènman yo, pou ou kraze, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou plante, pou ou plante. Ann nou rekòmanse, ann nou rekòmanse. Jeremi premye vèsè 10. Jeremi premye vèsè 10. Jodi a. Mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou bati, pou ou plante. Rekòmanse Jeremi premye vèsè 10. Jeremi premye vèsè 10. Jodi a, mwen ba ou otorite. Sou pèp yo ak sou gouvènman yo, pou ou derasinen, pou ou koupe, pou ou kraze, pou ou demoli, pou ou bati, pou ou plante. Au nom de Jésus de Nazareth, jodi a, mwen deklare kèlkeswa espri e imen ki parèt devan nou pou deranje nou, se pou nou deranje l o non de Jésus de Nazareth. Selon la parole de Dieu, jodi a, o non de Jésus de Nazareth, mwen remèt tout moun ki la otorite sou tout demon bò manman, bò papa, vye demon nan vwazinaj, vye demon nan kafou, vye lwa k ap pwomennen, vye malfektè, pou n kraze yo, pou n detwi yo, pou n demoli yo e dezòmè, o non de Jezi, konstwi lavi nou, bati lavi nou, plante jaden lavi nou, plante jaden lavi nou. E kèlkeswa espri e imen ki kanpe devan nou, se pou l tonbe o non de Jezi. Leve men dwat ou devan Bondye. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mèsi maten an. Mèsi maten an. Pou pawòl sa yo. Pou pawòl sa yo. Ou fè m konnen. Ou fè m konnen. Ou bay mwen otorite. Ou bay mwen otorite. Sou tout demon. Sou tout demon. Sou tout lwa. Sou tout lwa. Ou ban m pouvwa. Ou ban m pouvwa. Sou gouvènman. Sou gouvènman. Sou pèp. Sou pèp. Sou nasyon. Menm si yo te anpil. Menm si yo fè kowalisyon. O non de Jezi. M ap kraze yo. M ap brize yo. M ap detwi yo. E o non de Jezi, kèlkeswa imen ou lespri, kèlkeswa imen ou lespri ki kanpe kont lavi m, o non de Jezi, mwen kraze l, mwen detwi l, mwen brize l, o non de Jezi. Mwen bati lavi m sou sante, sou gerizon, sou siksè, sou lapè, sou lajan, sou lavi, sou pwogrè, sou elevasyon, e m plante jaden lavi m jodi a devan le Pè, le Fils et le Saint-Esprit. Mwen dakò pou m mennen yon vi konsakre pou pwisans k anndan m nan ede m revòlte kont tout sa k pa bon. Dezòmè, o non de Jezi, mwen se yon chanpyon. Ke Bondye beni w maten. Amèn. M resevwa l nan non Jezi.